Kòman nou ye tout bèl zanmi mwen yo k ap swiv mwen sou Douce Watson? Jodi a mwen trè kontan pou mwen kapab fè yon lòt videyo ankò. Mwen te gen yon bon kantite tan, nenpòt 2 semèn ke mwen pa te travay okenn videyo sou chanèl la. Jodi a mwen di te m pote yon ti bagay pou nou. Jodi a mwen pote 28 kreyòl chant d'espérance, lanmou Bondye. Nou tout nou, la gran majorite konnen chante sa. Men pou debitan yo, moun ki ap kòmanse nan mizik la, m pote yon ti rit konpa ki trè fasil. E se sèlman 3 akò ansanm avèk kèk ti pasaj ou fè ladan l. E pa pasaj, an nou di konsa, ansanm avèk kèk ti flè, epi l gen yon ti rit demi djaz, an menm tan tou demi konpa tou. E se kòmsi se yon melanj ansanm avèk 3 akò pou w kapab jwe chante sa senp ou menm ki se yon debitan, e swa nan legliz ou nenpòt kote li a. Ebyen zanmi mwen yo, m pral ban nou yon ti kout egzanp, an menm tan tou m ap tou ban nou akò pou nou kapab jwe chante sa. Pa bliye silvouplè, abòne videyo a, like li, pataje l ansanm avèk zanmi w yo pou travay sa ke n ap fè a kapab plis avanse. Mèsi anpil. Epi n ap wè ansanm avèk esplikasyon. Kote ke ou fin abòne ansanm avèk nou, fin ban nou like sa, zanmi nou, ebyen n ap rantre ansanm avèk esplikasyon la. Premye akò ke nou fè se akò de do. Nou fè konsa. Se trè fasil, wè. Epi l ale konsa. Lanmou Bondye pi gran pase tout sa lanmou a zanj ka di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chèche moun ki nan lapenn peche. Si yo rekonèt peche yo, w ap jwenn pou padone. Ebyen, zanmi mwen yo, premye akò ke nou fè nan ladan l, nou fè yon do. Men tan, e pa yon do konsa, gade, wè, do basik la, se konsa nou fè. Men sa li, nou fè yon do, se kòmsi w t ap fè yon do majè fèmen, men ou ouvri l. Sa k fè m fè l konsa, e tou ban m kote pou m kapab fè yon do setyèm, wè. Sa se yon do li ye tou, yon do majè, wè. M kenbe do, m kenbe do, wè. La se fa, epi isit la se, ou kenbe, si la se fa, la se fa dyèz, la vin sòl. Ebyen, mwen fè l konsa. E mwen kenbe l konsa. Epi anba la se mi. La se re, mi. Mwen kenbe do, sòl, mi. Menm jan tankou yon akò do nòmal, wè. Si m kenbe sa la, l vin yon do setyèm. Wè, la li vin yon do setyèm. Men m kenbe l konsa do. Apre sa m fè. Wè. M fè do, fa, sòl, do. Do, fa, sòl, do. Do, fa, sòl, do. Se fasil. Apre sa, m ale nan sòl. Ketan m kenbe sòl la, m fè sòl. Apre sa, m fè sòl, si, do. M tonbe sou menm akò a. L ap soti konsa. Lanmou Bondye e ton sou do a pi gran pase sa lanmou. Sòl. Apre sa, w fè sòl, si, do. Sòl ankò. Te fin pèdi. Kounye a w prale sou fa. Wè kouman m fè fa? M fè l konsa paske setyèm, pou fè fa, setyèm se mi an pou ba l. M tou kite l on fa setyèm ansanm avèk mi an. M pa fè l konsa, wè. M fè l konsa. Sa vle di nou kapab fè l. Ou kapab mate ti dwèt sa pou l kapab fè yon ti pull off. E. Wè. Ou ba l on mi. Apre sa ou vin tonbe sou do. Sòl ankò. Se trè fasil zanmi mwen yo, se do, do jan m fè l la la. Sòl la. Sòl, si, do. Sòl ankò. Sòl, si, do. Apre sa ou fè fa. Wè kouman m kenbe l? Wè? M kwè ke se trè fasil zanmi mwen yo, pa bliye. Do, sòl, sòl, si, do, sòl, si, do. Apre sa, fa. Fa, fa, do, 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 sòl, sòl, si, do. Se trè fasil. Ebyen zanmi mwen yo, m kwè ke se te tout pou jodi a. Mèsi anpil pou tan nou e ke ou kapab pataje videyo sa, ke ou kapab like li pou nou kapab e amelyore kalite videyo yo, paske toutan ke ou fè nou avanse pi plis, nou kapab fè plis echanjman, nou kapab gen pi bon kwalite nan videyo yo. Mèsi anpil pou tan nou, pa bliye pataje videyo a, apre sa kite kritik nou yo pou nou kapab konnen kisa pou nou amelyore. Se yon pwochèn. Se te zanmi w sou dous Watson, Watson Joseph. Tchaw tchaw.